Kèt mesye. Ou gwòs, m gwòs tou wi. M pa bezwen konnen papa m ki mete m kanpe la tou. E flag la tou madanm ou ansent. E mwen papa m ki mete m kanpe la pa fè m bagay konsa. Ki pitit e mwen m pa okipe tou. W ap vin di m ou ansent. W ap vin ansent. M pa bezwen konnen w ap defwa de W tou m pa bezwen. Ou ansent pou kiyès pa mwen, pa fè m bagay konsa. Non, pa fè m tenten sa. Pa sa w di manman w la. Ah, pa mwen, m pa tounen ah. Ay! Ay! Epi, sa w gen zanmi? Ou ansent pou kiyès ou ansent la? Men li yon mal gason nèg la w ap vin di pou mwen. M pa, ki sa m bezwen konnen de ou? Ki papa pitit? Madanm an mi ye. Pa fè m bagay konsa monchè, ou frekan anpil wi nèg. Ou frekan wi nèg, ou ansent. Sa w ye, kisa w ye? Yo pa manyen m zanmi, lè w ap pale pa manyen m nèg. Tonnè, ou rive sou mwen non. Sa y fè la? Tonnè miche ap vin kolan wi.